Èske w ka pale m enpe de Flò? Flò? Flò se kouzin mwen li ye. Pase pou m ba w esplikasyon de li. Poze kesyon pito paske kouzin mwen li ye, mwen menm se wè m wè l nan katye a. Non, sa ka rive w ka konn kèk bagay de li paske mwen menm m p ap viv isi ansanm avè l, ou menm e nan katye a ye ansanm avè l, e vini m vini, m vin lakay li, m fin fè kèlke jou ansanm avè yo. M vin pa konprann atitid Flò ap ban mwen nan kay la. Bon, m panse se kouzin mwen li ye, gen de bagay k ap fèt lakay ou, mwen menm ki ret nan katye a, m p ap konnen. Se kou ta pale m de li menm. Oparavan, Flò te pi pwòp ansanm avè m, nou t alèz, men Flò gen pou tou sèl kou, li chanje ansanm avè m. Wè m, m sòti, m rantre lakay la la, li vin, m vini m ap pale ansanm avè l, m reponn li pa ka reponn mwen, l ap ban m dan di, li menm arive vire l kite m chita. Sa vle di ou pa gen anyen avè l, li jis rete l ap aji konsa? M pa gen anyen ansanm avè l. M vrèman pa renmen sitiyasyon sa. Men, m vin remake yon bagay. Genlè se akoz de ou menm ki fè Flò ap aji konsa. Paske l pa t konsa ansanm avè m depi lè m vin kòmanse nan pale ansanm avè w, Flò vin chanje ansanm avè m. Ou kwè sa? Wi. E sa k vin nan tèt ou oubyen? E sa w Non, panse? se sa l ye, paske m pa t gen anyen ansanm avè l, e depi lè m kòmanse pale, lè m te konsa, l vin rete l chanje ansanm avè m nan kay la, pa t gen, li pa t konn aji konsa ansanm avè m deja. Èske w panse Flò ka fè w pa pale avè m ankò? M pa di sa, Flò se kouzin mwen, m pa ka di l ka fè m pa pale ansanm avè w, men omwen, m pa konnen, m pa wè sa pou m fè, si pou di w bagay yo konsa, m ap oblije tounen al jwenn manman m Pòtoprens, m p ap ka rete. Franchman, bagay sa bay pwoblèm wi. Wi, m pa wè sa pou m fè. Sonje m konnen m renmen w anpil, pa bliye sa. M konn sa. Epi m p ap ret anpil non, paske pa gen moun lakay mwen ki te konnen m sòti, se annik vire m vire m te vin kote w m te vin eksplike w sa. Epi oke. M ale wi. N a pale? Dakò, n a pale. Dakò. Vin poze la, mesye. Pase. A yo bèl lanmou, frè. Byen pase, papa. Byen, se pa, li pa tèlman bèl non, mesye. Sa pase. Nouvèl sa tris anpil, wi, mesye. Pase. Mesye. Pa di mennaj ou gentan ansent? Gade sa w gentan di. E sa w ta swete menm? Mesye, wè, n ap jwe a mesye, mesye, e pa sa, mesye. Sa n panse a, e pa sa. Mesye, m pa kache di nou konnen e kolonn mwen m ye, m pa ka pa di nou sa. M konnen m ap trayi baz. Nou tout rekonèt Angie. Li gon kouzin li k rele l Flore, k ap bay pwoblèm nan. Sa pral se kouzin ap bay pwoblèm pou sa. Monchè, Angie di nou sa depi li pa t konsa non. Lè l vini an, li te byen alèz ansanm avè l. De jou an jou, li wè relasyon an vin diminye, jan yo te alèz la, yo pa alèz ankò. Gen yon kouzin nan renmen non. Men gon pwoblèm. Èske se kouzin nan okouran w ap koze avè l la? Monchè, li konn wè, lè, li pa, kouzin nan, si m di w l dakò e pi gran peche. Lè m konn ap pale avè l, kouzin nan toujou, depi nenpòt kote l kontre avè m, m ap pale avè Angie, li toujou la pou l mete, sa vle di, si l wè m ansanm ap pale avè l la, li gentan ap kouri, sa l pral di matant li sa, monchè, Flore ap bay pwoblèm anpil. M konnen, m konnen depi imedyatman kouzin nan pa renmen w, ou li papa l ap toujou koz tout pwoblèm sa yo, tout sa w fè nan vi l p ap janm bon. Sa w ap di a la e youn, men konsa tou kouzin nan gen dwa e li menm li renmen tou. Bon, sa ka rive. Bon, e pa sa m met nan tèt mwen non mesye. Sa w met nan tèt ou? Ale di mesye, si m di nou m pa renmen Angie epi gang. Kisa w deside fè? Bon, m ap toujou pale avèk Angie paske li m pi renmen l ke lòt la. Men lòt la mèt renmen m men Angie, m p ap ba w manti mesye, m renmen l anpil. Antouka men, m panse, men nou gon ti lè men, menm lè se pa nan baz, kèk bagay ki pa trete nan baz, m panse nenpòt lè, tcheke m epi lè n ap pale men, nou wè kòman nou te ka jere sitiyasyon sa men. Men l ap bon mesye, nou konnen, nou konnen. Avèk ide nou chak men, nou kapab. Se nou konnen mesye, konsèy pa nou tout ap enpòtan anpil mesye. M espere nou chak ka ban m yon konsèy, lè sa m a wè kisa m fè mesye. Bagay se, pase bagay yo dwòl nan men m la mesye. Yo ou deja konnen frè. Baz pa ka trayi men, n ap la pou ou. Nenpòt sitiyasyon freo. M pa gen pwoblèm non. Mesye m kite nou la paske m gen yon apèl enpòtan m pral fè la mesye. Pa janm pa gen apèl enpòtan ou menm. Men ok frè. Tout apèl ou enpòtan ou menm. Yeah. Alo Flore, èske ou lakay wa la? Ebyen m pral pase lakay wa la kounya. M pa wè fi sa la non. Kòman w reponn mwen la, sa byen avè m? Mwen pa gen anyen non. E wi. Ebyen kote w wè m vin la, yon bagay m vin di w la tou wi. E wi. Ok. E m tande, pou sa m tande timoun sa ap di timoun. An, Angie ap mache pale m mal. M pa gen pwoblèm avè l, konnen l poko konn kiyès ki rele Flo a. M konn sa m pral fè pou li, m ap pete fyèl li. Li p ap jwenn Junior la ankò pou l pale m mal. M gen misyon pou li semèn sa. Li mèt poze l. Yo, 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 men, sa gen la, sa gen la. Gen frè. Poze yo, frè. Pase nan kay la. Pase la, se kon. Monchè, m te di w m t ap vin kote w. E ou menm menm? Ah, kanpe. Ah, kanpe mwen. Regle menm. Mwen pou toujou gon kas nan zòrèy ou menm, w ap byen pase ou menm. Menm, m te lage m nan tristès mwen pou kont mwen, frè. E pa ka viv san mizik la non. Monchè, pafwa mizik la bon vre wi, men e pa tout lè non, frè. Kounya la. Gen sa pou mwen la, sa k pase kon ba yo. Monchè, ba yo ap mal jwe la wi. Sou sa m te pale nan baz la menm. Sa pase menm. Anyen pa janm mache. Anyen pa janm mache non menm. Sa w deside fè? Genlè m anvi pèdi fanm nan e m pa vle pèdi fanm nan. Wap di konsa menm. Pèdi fanm. Ou pa timoun ankò non menn. Tout bagay yo. M konnen m pa timoun ankò menn. Men jan m renmen fanm sa menn. Yo, nan sitiyasyon sa konn sa pou w fè baz. Met tèt ou an plas freo men sa pou w fè menn. Chache alèz avèk kouzin lan. Youn. Si w wè se yon pyèj li ye, si w gon zanmi w, fè zanmi an file kouzin nan epi w ap alèz. Ebyen ok. Epi frè, kèlkeswa sa k genyen fè m konnen. M ap fè w konnen monchè. Pwoblèm nan menn, se kòmsi w te gen yon lòt zanmi w menn te toujou ansanm malgre nan baz ou konnen. Kouzin nan, ou te di m kouzin nan pa aksepte kòmsi chita pale nan baz la men li di nèg baz sa ba. Si w te lage l nan men yon nèg nan baz la depi tan ou konn tout bagay t ap gentan kloz. M panse sa tou, m konn panse a sa vre wi men. Ebyen freo sa pou fè menn. Kilè sa pou m fè wi men. Ou pa ka bay vag pou kouzin nan ka bay pwoblèm menn. Se kè w menn ki deside moun nan e li menm li enterese de ou menn. Bay vag pou kouzin nan kòmsi w ap parèt lach menn. M pral parèt lach vre men. Sa ka rive moun sa. Yo menn sa ka rive moun sa yo moun pou te fè vi w avè l menn. Anfèt menn, jan w wè m di w la menn, chache alèz avèk kouzin nan menn. Epi chache jere bagay yo tou menn. E jan w wè m di w la menn. Sa w panse de sa m di w la menn? Monchè ou ban m yon bèl ide papa. M pral eseye travay sou ide sa mwen, depi l mache m ap fè w konnen. Ebyen jere bagay yo menn, paske bagay yo pa tèt cho ladan yo non menn. Ou pa ka bay vag pou kouzin nan k ap fè de bon, k ap fè Non, ah, m renmen Angie a mò wi menn, m renmen l anpil. M espere ke li menm tou l renmen w. Wi. Ebyen sa fè m di w sa menn. May tout bagay yo e may yo ye menn. E may yo ye, n ap jere sa menn. Ah, sa w pote menm ankò. Ah, mèsi pou ide a menn, bèl ide papa, m pa rete non papa. Kèlkeswa sa k gen fò fè m konnen. M ap fè w konnen. Toujou tcheke m epi detanzantan n ap jere bagay yo. Pa gen pwoblèm. Ok freo. Respè. Yeah, yeah. Pa gen pwoblèm. Yeah, yeah, n ap ale. Dakò freo. Yeah. Yeah. Kyèt. A nèg nan baz yo pa janm vini menm. Santi m nwi la a. Oh! E pa mennaj Junior a? Sa gen l ap mache dezole konsa? Li di si m ta rele l li p ap kanpe l pale avè m. Antouka m ap pran chans. Angie! Alo cheri. Bonsoir. Sa va mwen cheri? Sa gen w ap mache dezole konsa? Ah, m pa gen anyen non. Non, mwen dezole. Byen ke Junior te pale avè m, li te di m kouzin w ap bay pwoblèm. Junior te gentan eksplike w bagay yo? Yeah, men m pa kwè se w ki te k ap domine w. Oh! Kòman w panse pou bagay sa pa ta domine m? M pa gen lòt moun nan zòn nan se ansanm avèk Flò m toujou ye, Flò nou rete konsa lè li ansanm avè m nan kay la. Men esansyèl la m panse w konnen l. Se chache aranje w avèk Junior dabò, epitou aprè, si w gen kèk zanmi w ki ka ba w konsèy, zanmi fi, kòm etan done ke m konnen Flò gen, men m panse. Ou alèz a manman w? Manman m pa isi non, men Pòtoprens manman m ye, li te voye m vin fè kèlke jou ansanm avè l. Ah ok. Men, ou pa janm pale avèk Flò de sa ditou? Non, pa ban m tan pou sa. Li èlmi ansanm avè m, li pa pale ansanm avè m nan kay la. Bon, m ta swete ou pa di se sanwont li ye. M ta swete ou fè yon chita pale avè l, demontre li kouzin ou li ye. Pale avè l pou konprann ou, paske ou pa ka kite sa pote w ale konsa. L ap koz yon pwoblèm ni pou Junior ni pou ou menm. Ou pa panse sa? M panse sa, men Jan bagay yo ap dewoule la, m te prefere bay vag nèt ansanm avèk tout bagay. Non, pa fè sa. Bay vag nèt la pa bon. Esansyèl la, jan m di w la. Kòm menm bon mwen m te twò alèz avèk Flore, m panse m te ka kanpe pale avèk Flore. Oh, l p ap tande w, tifi sa tèlman pès, li ka menm joure w menm si w kanpe pale ansanm avè l. Men kisa w konte fè w menm? M ap tounen lakay mwen, m ap tounen Pòtoprens. M pral jwenn manman m. E Junior, kisa w ap fè avèk Junior li menm? M pa konnen, m pa konnen si m p ap bay vag nèt. Kit Junior nan baz li lakay li, li pa ka dispòs ou. Depi l ap pale, fòk l ap pale de ou. Men, ou konnen sa pral vrèman fè l mal. Men ou menm antanke zanmi Junior, èske w pa panse Junior se mennaj Flore li ye?